E jodi an nou te pran direksyon pou nou al Lori, e la nou nan chemen ke pou mennen w nan Palmis lan. E la nou nan ki zòn nou ye la? Milè. Nou nan Milè? Wi. E sa k ap fèt? Nou wè ke ou sele, e ou sele Milè tou. E ki direksyon w pral pran la? Kote w prale? Bonòm. Ou pral Bonòm, sa w pral fè Bonòm? Nou pral nan dlo. Men kote nou abite menm? Milè. Nou abite nan zòn sa? Wi. Nou pral dèyè dlo a? Wi. Bonòm. Wi. Sa vle di ke olye ke nou pran l pakin, nou gen milèt la, ke nou sele milèt nou pou n kapab ap pran l an kantite. Wi. Men tankou pa egzanp, konbyen milèt la ka pote? Li pote 4 gwo kin. Li pote 4 gwo kin. Wi. Sa vle di 2 chak bò. Wi. E lè w pran dlo sa, konbyen tan ke li ka fè lakay ou? Li ka fè 2 jou. Li fè 2 jou? Wi. Men poukisa ke se bèt la nou pran? Pou pi rapid oudimwens ke paske dlo a twò lwen? Li twò lwen, sa vle di nou pa fè plizyè vwayaj, nou tou fonse l ale, nou pa bezwen ale ankò. E li twò lwen, konbyen de tan konsa ke nou ka pran pou n ale si nou pral a pye? Swa pote yon galon. Si nou pral a pye, n ap pran 2 zèdtan. Sa vle di ou pran 2 zèdtan pou al dan yon dlo. Wi. Ou di ke ou abite nan lokalite Milè. Wi. E men pa gen tiyo bò isi a ditou? Non. E pou jwenn tiyo a, konbyen de tan ou di ou ka pran pou jwenn tiyo a? Bon, ou ka jwenn, ou ka pran inèdtan pou jwenn yon tiyo. Men Tiyo sa a, èske moun bwè dlo a? Non, pafwa l konn kanpe. Depi lapli pa tonbe souvan, ka dèche. Men lè l kanpe konsa, sa n fè? Yo vin ranje l, yo pase men ladan ankò pou dlo a vini. Pou dlo a vini? Wi. Men, e lè pa pase men ke nou fè 2 zèdtan, nou pral pran dlo a nan Bonòm. Wi. E kòman sa konn ye pou ou pafwa lè w sot lekòl epi w swaf dlo, pa gen dlo nan kay la? Nou konn vin sot lekòl, pafwa papa m konn al dèyè dlo, men e pa tout jou m sot lekòl pou m al nan dlo. Ok. Men milèt la sele ke pou n al dèyè dlo. Ou menm tou, dlo pral dèyè nèg pa m? Wi. E ou gentan sele milèt ou pou al dèyè dlo? Wi. Se yon cheval? Se yon cheval. Se yon cheval. Bèt sa pa pot dlo? Non. E poukisa w sele l? Poukisa ke ou. Nou sele l pou n al benyen l. Ah, ok. Nou sele l pou n al benyen l? Wi. Ok. Pou n al bay bwè dlo. Pou n al bay bwè dlo a. Men, nan ki lokalite? Nou lekòl bò isi an tou? Wi, nou lekòl Kay Bonòm. Kay Bonòm? Wi. Sa vle di, Kay Bonòm, kote nou pran dlo a tou, nou pran 2 zèdtan tou pou n al lekòl la? Non, dlo a pi lwen. Dlo a pi lwen ke anba Bonòm. Wi. Dlo a se anba Bonòm, Wi. men kote lekòl la se nan Bonòm? Wi. Ok. E nou wè wout la, nou wè wout la pa bon tou. E kisa nou fè lè wout la pa bon? Nou wè wout la pa bon, èske yon soulye konbyen tan ke l ka fè nou? Yon soulye? Tankou si n achte yon soulye, yon tenis, konbyen tan ke l ka fè nou? Li ka fè nou ale lekòl? Non. Li pa fè nou ale? Non. Li ka fè nou 4 mwa, non, 5 mwa, 6 mwa. 5 mwa, 6 mwa? Wi. Ok. Men, e nou panse ke mesaj la ap pase. Si nou pran 2 zèdtan pou n al dèyè dlo, pa gen dlo nan lokalite nou, e m panse ke sa ta sipoze chanje. Wi. E nou byen kontan dèske nou te fè yon ti pale ansanm avè w. Wi. E m panse ke mesaj la ap pase. E èske w ta espere gen yon tiyo bò lakay ou? Wi. Ke pou pa fè 2 zèdtan pou al nan dlo? Wi. Ok. Men mesaj la pase, e la nou te dirèkteman nan chemen Milè ke pou nou ta pral sou zòn nan Palmis, nou kwaze avèk 2 jenòm, 2 jèn ke ki kwè nan lekòl e mentenan yo pral dèyè dlo yo, men malerezman ke yo sele milèt yo pou yo al dèyè l paske dlo a, distans lan twò lwen. Mèsi anpil.